Kiyès Bouki ye? Kiyès Malis ye? Alo, m ap salye tout moun. Jodi a, m sou plaj la a, nan yon bèl plaj nan peyi a, kote m ap pran bon ti beny lanmè. M ap tou pwofite admire nati a. Dlo kristal sa a, syèl ble sa a, solèy klere sa a. Pou m eksplike nou kijan m konprann Bouki ak Malis. Pou mwen, tout moun pa bezwen dakò ak sa m pral di a, but pou mwen, Bouki egziste depi lè Bondye mete Adan avèk Èv nan jaden Edenn. Pou mwen, Bouki se pa egzakteman yon moun, but Bouki nan tout moun. Menm jan Malis tou, se pa egzakteman yon moun, Malis nan tout moun. Tout aksyon, tout moun, tout kote n ap poze, gen anprent Bouki ak Malis ladan l. Bouki ak Malis reflete nan tout moun, kit ou te granmoun, kit ou te timoun. E kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Chak desizyon moun pran, li gen yon ti moso Bouki ladan l ak Malis. Sa depan de ki rezilta moun nan ap chèche, ki fason moun sa leve, e kisa moun sa bay priyorite. E sa k pi enpòtan nan fason nou ye, nan fason n ap aji, se nan sa nou kwè, kisa n ap chèche. Anpil defwa, nou pa menm konn kisa aksyon nou sot fè a reflete. Èske se Bouki oubyen èske se Malis? Ebyen, chak moun nan vi a aji tankou Bouki, aji tankou Malis. E jan m toujou di li, sèl la bezwen ti sik pou l fin sèl, e sik la bezwen ti sèl pou l fin sik. Sa depan de sitiyasyon an, sa depan de rezilta n ap chèche a, e lè sa nou anplwaye. Ki jan pou n aji? Èske n ap aji tankou Bouki nan reyaksyon nou oubyen n ap aji tankou Malis? So, tout moun k ap gade chanèl la, nou ka poste reyaksyon nou, istwa nou, lè nou te panse nou te aji tankou Bouki oubyen nou te panse nou te aji tankou Malis. Mèsi bokou. N a tande, n a wè yon lòt lè. Kenbe la.